Salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Se zanmi pa nou Edzy Luma. Nou konnen avan m kòmanse, m toujou pran le soin, le tan pou m di yon gran mèsi ak nou tout ki abòne, tout nouvèl abòne m, tout ansyen abòne m yo, nou konnen mèsi m toujou espesyal pou nou. E m ap di nou, ou menm ki tonbe sou videyo m nan jodi a, demen oubyen apre demen, pa bliye abòne sou ti bouton wouj ki anba videyo an. Li kapab make abonnez-vous, inscrivez-vous, sa depan nan ki lang telefòn ou an ye an, w ap klike sou li, l ap vin tou nwa. Aprè gen yon ti klòch k ap parèt sou kote an, klike sou ti klòch lan pou kapab resevwa notifikasyon yo lè m mete yon nouvèl videyo. M ap di nou rete pou intro a avèk rès videyo a. Wi mes amours, mwen kontan retounen ankò pou nou fè kontinwite videyo an. Videyo mwen pote jodi an se yon kolab li ye. Menm lè ke nou kapab wè kolab mwen yo parèt youn apre lòt, men lòt lan se te ankò ane pase, se te avèk Bèl Tèt Grenn. Kontinye abòne avèk li silvouplè. Nou ap jwenn li nan kòmantè anba videyo sa, jis klike sou foto l lan pou nou kapab abòne avèk li. E kolab jodi an se avèk Fanm 509. Si nou poko abòne avèk li, al abòne avèk li silvouplè. N ap jwenn li toujou nan kòmantè anba videyo an. Jis klike sou foto l lan pou nou kapab abòne avèk li. Tit kolab lan di, Sa m pa renmen nan fim ayisyen yo. Si nou wè m ap bese tèt mwen se paske mwen pote tout sa m vle di yo sou yon ti kanè. E videyo jodi an, li p ap twò long. Nou menm ayisyen nou gen anpil talan, nou kreyatif. Sa m pa renmen nan fim ayisyen yo, li vrèman vrèman pe, videyo an p ap long jodi an. Premye bagay mwen pa renmen nan fim ayisyen, pa gen diferans antre komedi, fim e teyat. Gen aktè ki di yo se aktè, ke yo pa aktè, se komedyen yo ye. E konsa tou nou menm gen moun nou rele aktè ki pa aktè, se komedyen yo ye. Gen fim yo lanse, yo di w se fim, lè w ouvri fim nan, lè w eseye al jwe fim sa, tout sa w wè anndan fim nan se komedi li ye, se pa fim li ye. Mwen panse li t ap bon si yo ta fè diferans ke lè yo lanse yon fim ke li se fim. E lè yo lanse yon komedi, ou achte CD an, yo ta sipoze di ke sa se yon seyans komedi oubyen se yon pyès komedi li ye. Sa se panse pa m, se sa m pa renmen nan fim ayisyen an. Dezyèm bagay mwen pa renmen nan fim ayisyen an, fim yo pa gen kontinwite vrèman. Pa egzanp, nan videyo sa mwen p ap site non pèsòn aktè, ni mwen p ap site non pèsòn fim. Men, kòm nou tout nou konn gade fim ayisyen, nou kapab wè kisa mwen vle di yo. Gen fim yo lanse, ou santi fim nan gou, fim nan mache nan san w. Lè ou panse, lè ou chita, ou kare kò w, sa yo t ap di an, ke ou pral wè l nan fim nan, touswit fim nan di w li a swiv. E pandansetan ou tann dè, dè, dè e dè ane, pwodiktè yo, aktè yo kòmanse travay sou lòt bagay, yo bliye, yo bliye sèn fim sa a yo te make a swiv lan, yo bliye si w ap tann li. Mwen pa di si m te nan domèn nan, mwen t ap fè l pi byen non. Men m pa di si m te nan domèn nan li t ap fasil pou mwen non, li gen dwa pa fasil, men mwen t ap konnen lè mwen kite yon popilasyon ap tann. Paske gen fim ou lanse, popilasyon an renmen fim nan, y ap tann swit fim nan. Ou dwe konnen lè yon popilasyon ap tann, ou dwe bay yon entèval men ki lè swit fim nan ap soti, ou dwe travay sou sa. Imedyatman entèval sa rive, ou voye swit fim nan pou popilasyon an li menm pou l ka satisfè. Gen yon fim yo te lanse, fim sa te fè anpil aktyalite. Yo di fim nan pral gen nimewo 2, fim nan pral gen nimewo 2. Sinema, mesye sinema, fim sa te fè anpil aktyalite nan sinema. Moun ap pran pou sad nan ling pou y al gade fim sa. E lè yo di y ap voye nimewo 2, tout moun ap tann nimewo 2. Pandansetan lè yo vin voye nimewo 2 an, mwen wè li te san cham. Paske pèsonaj yo te vin chanje. M pa konnen, sa depan pèsonaj yo, nan lè yo rele yo a, yo gen dwa te okipe, yo te gen dwa fè lòt bagay, yo pa t sou jwe. Men m panse si yo te lage swit lan touswit, menm pèsonaj sa yo te jwe, nimewo 2 sa t ap fè plis aktyalite. Twazyèm bagay, ki se dènye bagay mwen pa renmen nan fim ayisyen, paske mwen te di videyo an ap kout, sa m pa renmen yo trè pe. Dènye bagay mwen pa renmen nan fim ayisyen, fim yo pa gen reyalite. Gen yon aktè mwen konnen ki fè non l anpil anpil nan sosyete fim ayisyen an. Gen yon fim li te lanse, mwen menm fim sa pa t enterese m menm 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 menm. Paske sa l t ap fè an li pa t yon reyalite, li pa t yon verite menm menm menm. Se yon okazyon, se yon evènman ki pase nan vi yon moun ou itilize vrè non moun nan, ou itilize bagay lan jan w te tande l lan pou fè yon fim. Mwen menm mwen te wè ak bouch li sou rezo sosyo li te di ke fi an te bloke sa l t ap fè an. Fi an te antre avèk yon pwosès, yon manda nan sa l t ap fè an. So mwen menm fim sa pa t enterese m. Mwen panse l t ap pi bon si w te vle fè yon reyalite pase. Li t ap pi bon si w te envite moun nan. Li se yon atis, mwen ka konprann li pa yon aktris. Men yon sèn, si w antrene l, si w rele l, Si w envite l nan sa w ap fè a, ou menm ou ka ede l jwe sèn nan. M panse l t ap pi bon ke li menm li fè reyalite an pase, ke li menm li fè mesaj lan pase, paske se vi l. Poukisa ou menm aktè sa, ou pa janm fè yon fim de reyalite de vi w, de fanmi w? Konprann? Epi, m pa t renmen l menm menm menm. M pa t renmen l menm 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 menm. M panse l t ap pi bon si w te envite moun nan. Si moun nan li menm li pa t vle jwe sèn nan, ke li te bay ou otorizasyon pou jwe, pou fè nenpòt moun jwe sèn sa a sou vrè non l, sou jan bagay la te pase a. Dayè, se yon bagay sosyete an pa tolere. M ka konprann ou te vle fè yon mesaj pase. Ou di sa, ou di ou te vle fè yon mesaj pase, m ka konprann. Se yon mesaj ou te vle fè pase, men jan w vle fè l pase a, li vin soti pa, li pa yon reyalite. Li vin soti yon mansonj w ap fè. Ou vyole yon lwa. Se k fè w vyole yon lwa paske w fè yon bagay san konsyans moun nan, se vi prive moun nan. Pou sa w pa janm fè yon fim de reyalite vi prive pa w. So m te di ke m p ap site non moun nan videyo a, men se sa m pa renmen nan videyo a, mwen di l konsa, fim yo manke reyalite. Si nou te renmen ti videyo an, kite yon ti kòmantè pou mwen, kite yon ti like pou mwen. Pa bliye mwen renmen nou anpil. Bye bye.